Hello tout bebe m yo, si nou ka klike sou videyo sa, se paske nou la, nou anfòm gras a Dye. Ou sou chanèl Vin Wè Klè a, ou menm ki pat konnen yon seri de bagay, ret sou chanèl la pou ka wè klè. Videyo mwen pote pou jodi an, se sa w dwe konnen, sa w pat konnen sou Widney Pierre Louis. Tout avan mwen kòmanse, ou potko abòne ak chanèl la? Ebyen, n ap mande w tanpri, al fè sa kounya pou nou. E aktive klòch notifikasyon an pou w ka toujou jwenn videyo nou yo a tan. E se sèl fason ke ou ka ede nou avanse avèk sa n ap fè. N ap pran yon ti poz pou te ka al abòne kounya. Mèsi paske w sot abòne, dezòmè ou fè pati de fanmi an. E m ap di yon gran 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 mèsi a ou menm ki te la deja. Jodi a nou vin pale ou de yon bèl aktris, aktris nou an ki se Widney Pierre Louis. Wi, Widney antre nan staff Promo Lakay TV an nan ane 2019. Yo soti premye ti feyton yo ki se Le Tourment e aprè Widney vin jwe wòl aktris prensipal nan Le Secret. Nan ti feyton sa, tout moun renmen karaktè Widney, li trè byen jwe wòl li an, men ki pa trè lwen reyalite an. Lè m pale de reyalite an, mwen pale de vi reyèl li. Wi, li gen anpil moun ki pa renmen l nan vi reyèl li. Donk, nou pral wè poukisa pi devan. Widney fèt yon 19 janvye nan ane 2002. E wi, Widney gen sèlman 19 an. Pou ti mesye yo ki toujou cho dèyè ti pitit la, mezanmi, se yon timoun li ye. Li gen kò e li gen karaktè, men lè nou byen remake nan vizaj li, w ap tou wè se yon timoun li ye. So, pou kontinye, èske Widney gen mennaj? Donk, mwen konnen nou tout ap poze tèt nou kesyon sa a, n ap di èske se Jimmy ki mennaj li e nou ta renmen tou ke Jimmy ki ta mennaj Whitney paske nou wè moun sa yo, yo sanble. Ebyen, kite m di w ke malerezman, non. Whitney pa mennaj Jimmy. E Whitney tou pa gen mennaj. Whitney te nan yon relasyon, li te gen plis ke 1 an ansanm avèk yon moun, men malerezman, yo pa ansanm ankò. Apre sa, bagay ki enpòtan ke ou ta sipoze konnen de Whitney, se ke Whitney gen yon gwo karaktè, li pa pale anpil ak moun. Donk, li pa twò gen bon jan. Li eksplike ke moun bò lakay li toujou ap di ke li pretansyez, li rasis, donk pa gen moun, moun bò lakay li pa twò renmen l ke sa. E wi, depi yon moun yo wè, depi moun nan wè w, ou pa pale ansanm avè yo, ou toujou ret nan bò pa w, donk y ap toujou met nan tèt yo ke ou pretansyez oubyen ou rasis, donk se paske w ap fè ti pòz ou ki fè w pa pale ansanm avè yo, donk yo p ap janm renmen w vrèman. Men an reyalite, li pa konsa vrèman. Li pa konsa vrèman. Se jis ke moun nan, li gen yon karaktè, epi Whitney Pierre-Louis se yon timoun ki dou, donk li pa renmen zen, li pa renmen pale anpil. Se poutèt sa li pa fè anpil, li pa fè anpil zanmi. Donk, depi w pa renmen zen, ou pa renmen tankou nan pale anpil, e tonbe nan zen tout jounen, bagay sa, ou p ap janm vrèman gen anpil zanmi vre. Paske se zanmi ki toujou ap mete w nan zen, sesi, sela. Donk, se konsa. Li pa gen anpil zanmi, se pa paske li rasis oubyen li pretansyez, non. Se paske li se yon moun ki apa. Donk, se konsa li ye an reyalite. Donk, se tout sa mwen te pote pou jodi an, de Whitney. M espere ke nou renmen ti videyo sa. Like, Pa bliye kite kòmantè pa w lan, di m kisa ou panse de Whitney Pierre-Louis. E n ap ba w randevou pou yon pwochen videyo. Bye!